Oh, dat sa a m pa wè Richard. Oh, dat bebe m nan mete m kanpe la, l pa konn abitye fè m sa non. Waw. Kot Richard ap soti la menm? Oh, baby! Ah, ou sezi, kòman ou ye? Dat m ap tann ou la, cheri. Non, ou konnen, m te gen yon machandiz m te pote ale la, e sa fè m kanpe. Men baby, ou ta rele m dat sa ou fè m kanpe la, ou pa janm. M eseye rele w, m pa jwenn ou, e sa k fè ou. Ou gentan tèlman enkyè, baby. Cheri, ou te manke m, baby. Kòman ou ye menm, cheri? Sa w ap bay, sa w ap bay, sa n ap fè, nou va tchwe lòt bagay. Ah, baby, dat ou fè m kanpe la, m gentan tèlman dekouraje la. Ou konnen m gen aktivite la pou m fè sa. Ou konnen m gen ti aktivite pou m regle, sa fè m poko vini. Men, dènyèman m te ba w randevou, ou te fè yon pakèt tan, sa fè m poko boule lè a la. Men bebe, e pa t fòt mwen, m te eksplike w kisa k te koz sa. Ou konnen m bay lajan pou sa. E mwen. Wi, bebe. Depi w avè m ou clean. Ou konprann? Ou envesti nan madanm ou, cheri. E sa fè tou ou gon lòt nèg m ap fann djòl ou. Men bebe, m pap gen, poukisa m pral twonpe w la, cheri? Bon, anpil. M tèlman kontan wè w, bebe. Sa plis ke mwen, cheri. Ou konnen sa, m anvi sa. Ok, cheri m nan. Bebe, ou pa twonpe m? Twonpe, sa. Sèl ou m Fidel Castro, Fidel Castro. Ok. Oh, cheri, kiyès k ap rele w la? Non, òm dafè m ye. Genlè kèk nèg pou mwen. On segonn. Yo, alo. Ah. Ah, men ou mèt fè sa, m ap vini. Dakò. Baby, sa w gen la, ou gentan fache. Talè nou byen pwòp. Non, ou pa ka avè m cheri pou moun ap rele w nan telefòn. Ou pa konnen òm dafè m ye. M gen kliyan k ap bay. M still pa vle. Ah bon? Gen de twa ti mesye anlè a la. Yo konnen m sou nou. Djoup djoup nan. M pap bwè, m pap bwè papa. Bwè avè m non menn. M di w m pap bwè papa. Doktè pa vle m bwè bagay sa yo papa. M di w doktè pa vle m bwè mesye. Ah, mesye m pa mesye m pa prete mesye, m pa prete. M gon ti fanm la mesye k ap tèlman domine lespri m la mesye, fòk m jodi a fò m jwenn fanm la. Ou pa vle m jodi a. Ah, fanm, mesye, mèt fè m fou mesye. Mèt fè m fou, mèt fè m fou, mèt fè m fou ale. Jackson pa frè m. Misye pou fanm menn epi misye ap bay tèt li pwoblèm konsa menn. Misye ap fou pou fanm sa frè. Black pa sipoze konsa non menn. Black fou papa. Fòn pale, fòn fon ti pale a misye tou wi menn. Pou l pran tèt li menn, li pa kite fanm pran tèt misye menn. Bon jan kleren. A misye menn. Misye pa pale de kleren. Pa pale mal. Ou gen pou nan pou menm jan a Black wi frèm. Ki Black sa nap pale m la? Black monchè. Banm pran yon kou pou Black epa map tonbe. Mezanmi misye reve yon fanm menn. E misye kite fanm nan ap bal pwoblèm konsa. Si Black pa pran tèt li lap fou wi papa. Ah monchè bon. Misye kontwole tèt li menn. Pandan se tan misye papa, li ap fin a misye nèt li menm. Ah bon. Kat manzè. Yo damou bon. M nan rèv mwen m wè manzè menn, m renmen fanm nan wi menn. Ey baz, m ba l ou. Mwen? Ya, wi, wi, ou menm, a monchè, ou menm menm monchè. A fè makak menn. Ah, nèg sa ap fè makak menn. Age la. Age la djaz. M pa konnen peyi a pyeje m. W ap fè djedi? Wi, wi, sa m ye. Sa ya. Ya men, mwen renmen ti zanno sa papa. Alèz. E nou k ap mennen. E pa tanke masisi non papa. Yo, gade yon bagay m ap di w menn. Yo menn. Se fanm sa papa zò avè l la. Madan chèf li ye papa. Sa w di m la? Madan chèf brother. E madanm mwen menm, nou gen 5 an depi n marye. 5 an? Wè, pa konprann pa nan kredi brigan menn. Brigan wi menn. Brigan, brigan menm, brigan, brigan. Manzè ansanm avè m li ye. Oh, nèg sa pa jwe non apa. Non monchè, lage pye w monchè. Lage pye w, lage pye w monchè. Pa rete non. Amen. Amen. Oh, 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 sa w gen la menm? Sa w gen la menm? Sa misye gen la? Ou pa ti fanm di nou mwen avè l misye. Fanm renmen anpil baz. Wi, wi, wi. Pa mande fanm bon di men. Sa l gen? Se pa fè ti woman sa manzè mesye. Yon kou patnè m rele m. Lè misye rele m kouri al kot misye. Epi misye di m konsa se madan brigan li ye. Brigan menm, brigan m konnen an frè. Monchè, m gentan lage pye m, ou wè m vin la, deyò m prale la. Brigan. Fò, fò, brigan, ou pa konn brigan menm. Misye k te touye patnè a, frè. Patnè nou an, monchè. Patnè nou an, misye. Wi, menm. Tèlman cho la, mesye. Ebyen, wè, fò l la, m ka rele, m ka desann Miragwàn menm. Fò jere may wi, menn. Hein? Men pye m ap, pye m ap bouje. Mesye, m ka di mesye, nou pa rekonèt mwen. Respè, baz. Fò misye jere tèt li, menn. Fò misye. Ah, brigan pa jwe non, frè m. A sèl kou sa, pa la, misye la pou l lage pye l la. Fò misye lage, monchè. Bèl ti manman. Sa fè lontan m ap gade w la, wi. Ah, cheri, menm nan rèv mwen m wè w, wi, baby. Premye fwa. Ah, men sa, premye fwa w wè m, wi, cheri. Ou pa dòmi reve m? Non, pou m dòmi reve w. Reve m, cheri. Poukisa pou m dòmi reve w la? E ou menm ki mennaj mwen an? Ah, cheri, bonjou. Bay, bay, bonjou. Wi, cheri, bonjou bagay. Ah, ti vakabon sa, jan m wè a la, ou te chita la. Oh, kòman sa w ap rele mari m nan ti vakabon an? On ti vakabon, on ti sanzave pye blanch bagay sa yo. Men sa pa gade w. Ah, sa pa gade m? Sa pa gade w. Ah, avè sa cheri. Ki bagay ke sa w pale avè w la? Kiyès? Oh, Black Eagle wi cheri. Kiyès se Black Eagle la? On sèl Black m konnen se Richard. Waw! Bon di w bagay cheri. Sa w fè nan vi an? Sa m fè nan vi an? M se etidyant. Etidyant nan kisa cheri? Nan teknik bankè. Teknik bankè. Cheri, m ta renmen kòmsi ke w kontwole kè m. Vrèman? Wè. On sèl kè m kontwole. Waw, ki kè li cheri? Sèl kè Richard. Oh Bondye. Bon cheri, bon m di w bagay. Tande sa m ap di w la byen. Bon cheri, depi lè m wè w la, gade cheri, ou babiye kè m cheri. Oh cheri, m dòmi m reve w. M ap mache m wè w. Tout anndan m se ou menm wi cheri. Bon ti voryen sa soti la vin gate sanm nan. Ah cheri, pa fè sa cheri. A wè tande m ti voryen. Wi. Avan tou kot mari m nan m wè w rele la epi m ba rele fè a. Ah ti vakabon misye konn sa fè m ale wi. Richard fè m sa wi. Wi li di m kenbe plas pou li. An e sa ti voryen an fè m? Wi e sa li di m, di m kenbe plas la pou li. Kounya la li di m li pral kote yon lòt fi. E sa ti voryen an fè m? Wi wi e sa l fè menm. Misye pa renmen w mwen k renmen w. Ou k renmen m? Yeah. Ou kwè sa e Richard mwen renmen? Sa w vle fè m wi? M pa vle fè anyen pou sa. Misye di li pa renmen w ankò. Richard di w li pa renmen m ankò. Wi, kote lòt ti fanm lan la wi? Mesye fout kite m wè pou sot kote w sot ou vin kraze relasyon m. Kòman sa?